koze GBMI? Pèsonèlman, m pa twò bay staff management mwen an vrèman deside sou chwa mizikal mwen. Paske m ba nèg yo fokis sou de seri de lòt bagay. M ba nèg yo fokis sou lòt bagay. Men menm Asmen avèk Smiddy, se nou menm ki vrèman pran desizyon sou mizik m ap sòti e sou chwa mizik m gen pou m fè. E men vrèman desizyon yo se mwen menm ki pran yo pa rapò a mizik. Ok. M twouve rap kreyòl la, m gen yon fan base, m ka gade ki kantite followers mwen genyen sou Instagram, kantite gason k gen ladan l, kantite fi k gen ladan l. M gen plis gason sou Instagram ke fi. Ok. Men, piblik rap kreyòl la, se piblik ki gen mwens kòb ladan l. Se yo menm ki gen mwens kòb nan pòch yo. Se de jèn ki gen volonte, ki renmen w a tout kè yo, men domaj peyi a pa ofri yo travay pou yo ta, pa egzanp, sipòte yon atis a 100 pou 100 jan yo ta anvi fè l la. E sa k fè, yo menm yo la kòm bakòp, yo se gang ou pou yo ripòs afè w, yo la pou yo goumen pou ou sou entènèt la, men vrèman depans lan, se pa yo menm ki fè l an matyè de acha. Èske w konprann sa m ap di w la? Ok, ok, m konprann, m konprann, m konprann, m konprann. Yon gran timoun m ye, m travèse lari pou kont mwen. Ok. Kounye a la, m vin vize piblik ki depanse a. Epi gon analiz ki senp. Lè men menm avè w te jèn, nou konn al nan pwogram. N al nan pwogram pou de rezon, wi. N al nan pwogram pou ti fanm. Ok. N al nan pwogram pou gad frechè nèg ak frechè pa w. Sa k pi fre. Wi, konsa. Ok. Se sa l te ye. Pou gad ki tenis k ap mennen la, kiyès ki gen tenis sa, ou gon tenis w al montre l nan pwogram nan, w al fè nèg wè w ap byen pase, avèk w ap tcheke ti fanm. Donk se fanm ki fè nèg deplase pou pwogram. So, lè yon fanm ap deplase pou pwogram, l al gade ki sa k afiche pou fanm nan deplase. Fò l gad sa k afiche a, fò l renmen sa k afiche a. Donk fò w fè mizik pou atire fanm nan kounye an ki pral mennen blòdè nan pwogram nan. Èske w la? Enpòtan. Se yon lojik, pase blòdè e pou fanm yo vini, yo vin fè jènjan. Lojik. Kounye lè m fè analiz sa a, m konprann sa, m di ok, ban m travay pou medam yo. Epi e la m ap fè de seri de mizik tankou Kenbe la, tankou Karese. Krazèt fwaye. Kòmsi m ap fè ti mizik love, m konnen k ap mennen m yon kote, k ap fè medam yo deplase pou mwen. E rezilta a, li klè. Si w ap gade nan tout jèn, nan tout jèn ki nan jenerasyon pa m nan, w ap wè m gen plis afich Ozetazini pase anpil, anpil jèn ki nan menm jenerasyon ansanm avè m. Èske w konprann? Li klè. E sa, e kalkil sa m te fè. Ou di gen yon staff k ap travay avè l e ou di gen yon aktivite ki rele GBMI. GBMI, Roody toujou ap di l nan tout mizik, e nou konnen gen Deepak ladan, Franco Love te ladan, yon pakèt nèg ladan. Èske ou ka ba nou story GBMI an? Bon, story GBMI an, li sòti nan Vilaj Solidarite. Ok. Paske nèg yo te gon bagay yo te rele VS Project, ki se Vilaj Solidarite Project, kote k te genyen e 2 mèk, se Maximum yo, ki gen Kwomozom. Kwomozom, ekip mwen solid toutan. Wi, kòmsi gen pakèt nèg nan vilaj la ki te konn ap fè rap. E objektif nou, se te fè de Vilaj Solidarite sa BPC ye jodi a. Kòmsi nou di, kèt, poukisa gen tout talan sa reyini nan vilaj la, pou menm jan ap pale de BBC a, pou yo pa ka pale de vilaj la konsa tou. Ok. So, nèg yo te vin ak VS Project, but lè nèg yo vin ak VS Project la, e kòmsi nèg yo kalifye yon bann nèg nan VS Project la, epi yo retire. Epi e kòmsi mwen m pa t enkli nan VS Project la. Ok. San m pa nan bif a nèg, san m pa nan bif a nèg, m di Deepak, e fò nou gon ti bagay pa nou. Fò n gen ti bagay pa nou pou e nou menm k ap fè pi gwo mizik ki nan vilaj la. Ok. Epi Deepak vin ap chache non. Nou vin ap chache non, chache non, paske men mwen di kanmenm fò m blow up. Èvè jan l ye a, mwen menm fò m blow up. Ok. M ap frape tout pòt, m ap chache tout sa pou m chache pou m blow up. Kounye an la, brother, Deepak vin pwopoze m non GBMI an ki se Gwo Bout Mizik Empire. Deepak vin pwopoze nou Gwo Bout Mizik Empire. Kounye an m di wè sa, e li l ye, n ap kenbe sa. Kounye an kisa l ye? Ou konn game nan, men menm avan Robenson, ou konn kilè m kòmanse alèz. But, m konnen monchè, oh, ah monchè, gen de bagay, gen de bagay. Lè m ap pale de debi yo, ou konnen pa gen alèz vre. Ok. Se tchèk adwat agoch k ap fèt pou yon videyo, se tchèk adwat agoch k ap fèt pou yon odyo, pou nou fè yon bagay nan yon bon estidyo, eksetera. Ay di bagay la te yon ti kras difisil pou mwen odebi. Deepak pa t gen menm volonte ansanm avè m nan sans may pou brase. Ok. Pase men menm, m ap jere bagay bo ti gason m, gen ti fanm ki vin envesti, gen tou lè bagay. Ou konn tou lè game, ou konnen nou fè tou lè game nèt. Entèlijan toujou ap bon sou egare. Ou konprann. Men Deepak pa gen may pou sa. Ou wè sa m di w, Deepak se yon nèg ki yon ti kras fèmen nan li menm, li pa bay. Men men, m ap chache. Men lè m ap chache, envestisman m ap fè yo, m ap envesti yo nan mwen menm, paske se mwen menm ki goumen pou yo, ou konprann? So, premye bagay m ta pral fè pou m dekole ansanm avèk Deepak, se te blòk pa m. Se avèk blòk pa m nou pral vrèman enpoze nou antanke GBMI. Men sa k vin rive, Deepak di l ap travay sou vès e bagay e blòk pa m pou l chita sou blòk pa m tou. Kounye an, lè pou studio rive, Robenson, misye tou gon bagay pi enpòtan pou l jere. Swa misye ap jere yon game Chelène, swa l ap jere yon game Chelène, swa li kot ti mesye yo anlè a, l ap freestyle, kòmsi son nèg son krezi. Kankou mwen menm, priyorite pa m. Mwen menm tou wè. Sa w ap fè w bezwen fè l rapid pou fini. Yo kal kraze peyi. M t ap renmen, m t ap renmen pou frè m nan sou li avè m. Epi m fin di ah, Deepak vin pa enterese. Pandan 2 3 randevou studio pa fèt, m di ah, ban m fè mizik mwen solo. Epi m fè mizik mwen m sòti l. Epi lè Deepak gade l wè bout videyo k ap fèt. Men ki an blòk pa m oblije fèt san Deepak. Men son mizik ki te gen Deepak ki nòmalman ki ta pral gen vès pa l sou li pou kraze peyi. Epi, nou tou kenbe fòma GBMI. Ou ka wè, ou sot woule yon mizik talè a la, ki son mizik GBMI, ki gen men menm Deepak avèk BJ. M vin vagabon. Ou te jwe l nan kòmansman emisyon an. Ok. Oh, m konnen, moun yo, tande, ou konnen m plen mizik. Moun yo pa konn mizik sa yo. Enben sa e mizik GBMI, ou pa wè Bòt Jil, Bòt Jil se ti nèg BJ a, se li menm ki chante. M konnen yè sa k ta nan, yeah. Ansanm avè m kounye an, rest in peace. So se depi lè sa yo m ap travay avèk BJ, BJ pa yon new, e pa yon nèg ki fèk vin nan game mwen non. Ou te konn misye lontan? M konn misye lontan. M ap fòk avèk BJ depi nan peryòd PJ ap fè hit Ayiti. Ou sonje mizik PJ a? E tout sa mwen fè pou m bliye w. Ou sonje mizik sa? Jan kraze peyi? Ok. Lè PJ vin Ayiti, li pa gen moun pou jwe mizik sa avè l. Se mwen ki konn al jwe l a BJ a gita nan Ayiti Debloke avèk PJ. Ok. Plizyè ti pwogram PJ pral jwe, se men menm BJ ki al jwe avèk PJ. So, depi lè sa yo n ap eseye fè game GBMI an antre nou. Kounye an, Franco li menm ki Kafou, vin ap, vin gen ti chòdi nan blòk la, ke l ap download, li vin souvan nan blòk la. Nan vin souvan nan blòk la, vin gon lyen ant mwen menm misye e Deepak. Kòmsi nou vin bon zanmi, nou vin bon patnè, kòmsi n ap dòmi sou kapèt la, n ap bwè kleren an, n ap manje marinad la, n ap fè game. Tout kote nou prale. Pase m te toujou a Franco. Kounye an la, n ap fè game mizik. Men, peryòd sa yo, e pa peryòd kòmsi gon lajan dèyè GBMI an. S on aparans n ap eseye vann. E rèv la n ap vann. Wi, n ap vann yon rèv. Pou n ka enpoze nou nan biznis lan. Jiskaske bagay yo pran chè, m etabli m antanke atis, m enpoze m nan biznis lan. Ok, m jere sa. Sa vle di, ou te byen a Franco, paske m sonje yon lè m wè w kote a Franco, m di, oh, sa ou di a Franco vin fè la? Ou sonje bò Hexagone Nazon an? M wè Woody Uber kay Liline. Wi, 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 wi. M sonje, m sonje jou sa. M di, oh, sa nèg sa yo vin fè? Wi, ou te nan krèy. Ou te nan krèy. M di, sa ou di vin fè jis kote la, mesye, depi w wè nèg sa yo nan, depi w wè yon nèg nan baz sa, sè ke bagay la chavire. Woody, an m di, ekonomikman, Woody ok. Lè m di ekonomikman an, Woody ka jere bil li, Woody ka fè tèt li plezi, Woody ka fè fanmi l plezi, Woody ka fè yon zanmi plezi nan sa l ap fè a. Ban m di w, kèlkeswa atis ki mete disiplin nan biznis sa, kèlkeswa atis ki konn sa l ap fè a, ki gen plan, paske objektif pa mache san planifikasyon, depi w gen plan, ou gen bon objektif, ou gen bon antouraj, ou gen de moun ki di w, hey, kote w ap met pye w lan la, li pa bon, mete l la pito, w ap kapab rive nan yon nivo kote ou kapab teke tèt ou pou w pa depann de moun. Se sa ki pi enpòtan nan lavi, gen 3 matirite ki enpòtan pou gen. Fò gen matirite fizik lan, sètadi fò w ka reflechi, fò w ka, fò w fòme, fò w sou men w, fò w gen matirite espirityèl la, sa vle di fò w gen yon dimansyon, fò w gen yon dimansyon ekstraòdinè pa rapò a sa k rele lavi, pou w ka pran, pou sa pèmèt ou konprann moun, epi fò w gen matirite ekonomik lan. 3 matirite sa yo, matirite fizik, ekonomik, espirityèl, y ap pèmèt ou kapab devlope sa yo rele stabilite nan lavi w. Li pèmèt ou gen yon stabilite nan lavi w, ou kapab di, ok, la m deside fè vi m a yon moun, kounye an m deside fè vi m a yon moun, kounye an m deside gen pitit, kounye an m deside achte machin sa paske l fè m plezi, kounye an m deside konstwi tèl modèl kay paske l fè m plezi. Konprann? So, se sa pou gen. Pou gen matirite fizik lan, se lekòl ki ba w li, se edikasyon paran w ki melanje avèk lekòl ki pou ba w li. Pou gen matirite ekonomik lan, se travay di. Paske siksè a menn, se yon wout pikan l ye. E m pa janm kwè tout kote ladan l gen pyèj. Menm si asfalt la la, gon pyèj pi devan ladan l menm. Sa vle di siksè a li menm li mache avèk pwoblèm. Sa vle di matirite ekonomik lan, pou w genyen l, fò w travay anpil, fò w travay di anpil, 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 anpil. Ok, kounye a la Roody alèz. Kounye a la, kounye a, bagay yo, bagay yo nòmal kounye a la. Ekonomikman Roody nòmal. M pap di m nòmal. Konn pou sa m pap di m nòmal? Paske m ap viv Ayiti, menn. M ap viv nan yon peyi ki enstab. M ap viv nan yon peyi, jodi a la, dola a li 110 goud, menn. On dola se 110 goud. Sa vle di si m gen yon milyon goud sou kanè m la, pa egzanp, li pa vo anyen, bro. Li pa mennen anyen. Sa vle di, bwat lèt Woodensley, dènyèman, e 3395 goud m sot achte yon bwat lèt pou Woodensley bwè, menn. E misye, chak semèn, menn, se yon bwat lèt ki pase. Sa vle di, Ayiti, menn, pa gon alèz, pa gen nèg la, lè m bouk, e pa pou 50 000 dola m bouk. Se 3, 4 mil dola yo bouk mwen, oubyen 5 000 dola, tou depan de ki pwogram oubyen ki pwomotè, sa depan de ki kote m prale a. Ayiti, yo, depi ki lè pa gon pwogram Ayiti, Robenson? Oh, bagay sa, m pa menm pale de li menm. Nou sot pase peyi lòk, nou sot pase plizyè ane peyi lòk, nou sot pase plizyè ane pa gen kanaval, nou sot pase, nou e kounye a la nou nan kowona. Tèt chaje. Lemond pa fonksyone. Ou la, a di, mwen menm m te travay ase pou enpak li fè sou mwen an, li pa frape m jan pou jan l frape pa egzanp yon lòt nèg ki nan biznis lan. Gen nèg ki soufri pase m. M p ap di m alèz non, men m pa soufri menm jan si e te 2016 pa egzanp sa k ap pase nan mond lan la te rive m, m te ka mouri nan fim nan jodi a menm. Ok. Konprann, m te ka mouri nan fim nan jodi an. Men gras a Dye, li te pèmèt mwen m gon volim disiplin ki pèmèt jodi an, m pa pran sekous lan menm jan avèk tout nèg. Ok. Men konbyen tan m ka kenbe konsa? Ok. Nou gon avni ki ensèten. Depi n ap viv la atè a la, nou gon avni ki ensèten, brother. Sa vle di m pa pral di m ap byen pase bagay. Bagay la se travay li ye, chache opòtinite pou fè kòb chak jou, man. That's it. Ok. Ok. Kounye a, ann di Roody se yon nèg ki sot nan geto menm jan avè m, Site Militè. E gen moun ki plenyen ki di ou pa retounen anyen nan geto a, ou pa fè ankenn pou ankenn moun nan geto a. Paske m konprann jan moun yo ap pale, e kòman ou konprann bagay sa? Lè moun ap di ok Roody te la avè nou, e Roody pa ede nou, Roody ap, non l ap, Roody ap site tout kote, m santi sa pou Roody ta ba nou an, l pa ba nou l vre. E kijan mesaj sa yo rive sou ou? Gade, mesaj sa yo, se petèt yon fanatik ki gen dwa kreye yon bagay konsa. Ok. Yon fanatik gen dwa kreye yon bagay konsa. Men men m di w, Robenson, tripotay mache avè m souvan, li wè, li konnen, li gen imaj. Ok. Mwen mande tripotay pou l pa poste imaj. Kote m ap bay moun bagay. Kote m ap fè don. M pa vle sa paske m p ap ba yon moun yon ti sak diri la a pou m ap filme l sou rezo sosyo. Ok. Ou la? Men si demen si Dye ve m deside fè yon dokimantè jodi a la pou m pale de byen m fè sèlman, m gen ase imaj. Si jodi a la m deside al kote yon ONG pou m di men sa m abitye fè, m gen ase imaj pou m montre moun. Ou la? Men, sa w ba a men dwat, men goch pa bezwen konnen l. Epi men, gen plis plezi nan bay ke resevwa. Robenson, m gen plizyè timoun ke m ap peye lekòl pou yo, la anndan Site Militè. Ok. Ou la? M la. Tele Simon. Nenpòt chèf nan nenpòt gwo zòn ou gen dwa kontakte la jodi a di w, kisa Roody konn fè nan blòk sa a? Ok. Yo ka di w. Lè lekòl pral ouvè yo ka di w konbyen bèg mwen bay anba a. Konbyen lekòl k ap peye, konbyen paran. Ou konn konbyen love mwen jwenn lè m rive anndan yon geto? Èske pa gon fwa ou eseye al chita avèk otorite zòn sa yo pou al eseye di nèg yo, m konn kijan sitiyasyon peyi a ye, e èske nou pa ka mete tèt nou ansanm pou nou fè de bagay pozitif pou zòn nan? Paske m konprann jan bagay la ye, dèfwa se pa nèg yo k met tèt yo nan sitiyasyon sa, s on moun ki vin pwopoze yo yon bagay. Èske w pa janm eseye pale a nèg yo pou eseye konsyantize yo nan sans sa a? Ou wè dimansyon sa w ap pale a la? Dimansyon sa w ap pale a la, Robenson, e pandan w dèyè a ou ka ap reflechi konsa wi. Isiba. Ok. Si w te isiba, ou pa t ap gen modèl kalkil sa a non. Men se pa yon bagay ke nou pa fè. Mwen menm, se de chèf zòn, m chita avè yo pou yo eksplike m reyalite. Reyalite ki mete sitiyasyon peyi a nan dimansyon sa. Men ban m di w, pi gwo otorite yo maestro, se yo menm ki responsab dezameman anndan peyi a menm. Ok. Men menm kisa m gen pou m fè menm? M gen pou m sèvi moun sa yo de modèl de reyisit. Ok. Ok. M gen pou m montre yo ke M pa oblije fon kòb la jodi a pou se zam m oblije kenbe. Pase nèg la konnen m te la ansanm avè l. Nèg la wè m te la. Nèg la te wè m t ap vann pap padap la nan lari a. Nèg la konnen m te konn al malpas. M ap achte sandal, m ap achte tout bagay pou m vann. Nèg la konnen m s on brasè. E jodi a la m ka achte yon machin nèf ki fè m plezi. Nèg la wè sa. Nèg la konnen se pa zam nan l oblije kenbe chak jou pou l fon bagay nan men l. So, sa m ka fè a se sa. Men moun ki plase pou sa a, li rele Leta. Se Leta ki responsab dezarmeman anndan peyi a. Men men m gen pou m sèvi yo kòm modèl. M gen pou m kontinye montre yo ke, kontinye montre lòt jèn ki nan zòn nan ke nou kapab fè siksè san se pa wout sa a nou fè. Men se pa mwen k pral di nèg yo pran zam nan men nèg yo, ou konprann, di nèg yo pa tire moun ankò, pa fè bagay sa yo ankò. M bouke di sa chak valè chante kanaval m chante kap pale de sa. Qu'est-ce qu'il y a? Valè kanaval mwen fè pou m pase mesaj pozitif. Ou panse nèg yo pa chante yo pa tande yo tou? Tout moun konnen kisa ki bon ak kisa ki mal wi. Tann pou mwen, m on live. Tout moun konnen kisa ki bon. Gade, nou fè sa avèk sa k rele lib abit la. Sa vle di kapasite pou jije sa ki bon ak sa ki mal, pou fè chwa ou vle. So nèg la ki fè chwa. Se li menm li vle fè. Se pa konnen l konnen l pa bon non. Li konnen sa l fè a li se move wout la. Men li gen yon ekskiz pou l di w men poukisa mwen kenbe sa. Ok? So mwen pa ka kont, mwen pa ka, mwen pa ka kanpe anfas li. M gen dwa pa chwazi fè menm bagay avè l, men m pa pral kanpe anfas li tou. Paske se pa mwen ki pou kanpe, li pa plase pou m kanpe anfas li. Èske w konprann? Ok. Trè byen. Moun ki plase pou kanpe anfas li a se Leta. Te fè gwo gwo tole aprè w sot an Frans lan. E èske w pa pataje avè nou eksperyans sa? Ou di te gen kowona, èske efektivman ou di te gen kowona? Ki medikaman ou di te pran? Paske ou te fè yon live, ou te eseye eksplike l, ou te di ou te gen yon kontra Tonton Bicha pou l al fè yon spot, ou te di dis ou te di dat. Èske ou ka ba nou yon ti limyè sou sa? Ok. Èske m klè? Èske w tande m klè? Paske m pa tande. Wi, m tande w klè la. La m byen tande w la. Ok. Lè m sòti an Frans, lè m sòti an Frans, e depi nan èpòt, yo mande w pou al fè, pou fè 14 jou lakay ou, an karantèn. An karantèn, ok. Paske ou soti nan yon peyi ki gen restriksyon sou ou. Ok. Ok. So kounye a sa m fè, m antre lakay mwen, mwen mete yon tèt fè mal avèk yon fyèv, sa vle di sentom, nan sentom yo. Epi m di nèg yo, etan done ke m santi m pa byen, vin fè yon tès pou mwen pou m ka verifye si m ok, paske m fatige a bagay rete kache anndan kay la, pou m pa ka wè pitit mwen. So efektivman nèg yo vin fè tès la pou mwen, epi nan demen nèg yo vin chèche m, yo di m wi m gen kowona. Lè yo pran m, y al avè m. Men m pa t. rezilta tès la. Se sa ki kreye tout dout yo. Nèg yo pa vin avèk tès la montre m pou yo di m men rezilta tès la. Ok. Ou la? Nèg yo pran m rapidman monte lopital avè m eksetera. Kounye an, m lopital. Lè m lopital, apre yon bann goumen, nèg yo voye rezilta. Lè m ap pede mande medsen yo rezilta, yo voye l sou imèl mwen, men telefòn mwen pa t nan men m. Donk, m poko janm ka verifye wi ou non. Kisa k fèt? Pou m wè rezilta a, papye a konkrè devan m pou m di wi m genyen l. So, lè m vin gen telefòn nan, m wè rezilta a, yo di m wi, rezilta a li pozitif ke m gen kowona. Men maestro, m ka toujou gen dout pa rapò avèk sa ki fèt la. Men kounye an, ki lòt lopital ki te genyen kote m te ka al refè tès la pou m mande verifye si m genyen l ou pa? Ou la? Paske kounye an, ki sa k pase? Kowona li gon jan li ye. Gen moun ki asemptomatik, sa vle di, ou ka annik gen yon tèt fè mal avèk fyèv la la pou 2 jou, epi ou pa santi l ankò, men ou still s on moun ki ka kontamine moun. Ok, trè byen. Men kounye an la a, mwen menm, doktè ki pale ansanm avè m nan, li di m ke m s on moun ki asemptomatik, menm si m pa santi m gen doulè, m pa nan oksijèn menm jan a tout moun, men m still ka kontamine moun. Ok. Èske w la? Kounye an, sa k vin pase, aprè an pakèt jou nan lopital la, lè m fin resi gen telefòn mwen, m gen kontwòl bagay yo, m vin wè gen moun ki pi grav ki nan lopital la kote m ye a. Ok. Sa di gen moun ki nan oksijèn, gen moun ki pa bon, gen moun ki pa byen. Epi, doktè yo, pa rapò avèk pwotokòl ke y ap swiv lan, di si moun sa li asemptomatik, pa gen okenn rezon pou kite l anbarase yon lopital. Li ka ale an karantèn nan yon kay kote k pa gen moun ladan l, kote li ka rete an prive, epi moun ap pran swen l. Ok. Ou la? So, kounye an, kisa m fè? Yo mennen m lakay mwen, m retounen lakay mwen, epi mwen aranje m pou m espas nan kay la pou mwen fonksyone. Epi madanm mwen, pitit mwen, tout moun fè tès, tout moun ki te nan antouraj mwen nèt fè tès, tout moun teste negatif. Ok. Ou la? Lè Fatèbi, lè Ruben, tout nèg ou konnen k toujou ansanm avè m yo, tout moun sa yo, m te fè leta pran tout, mete tout moun an karantèn. Gras a Dye, tout nèg teste negatif. Epi, aprè, yon dezyèm fwa, yo vin fè yon tès pou mwen, yo di mwen still enfekte. Ok. Yo vin ak rezilta a, yo montre m ke m still gen viris la nan kò m toujou. M still ka kontamine moun. Yon twazyèm fwa, yo fè l pou mwen. Ki se dimanch pak, se dimanch pak ki sot pase a la. Ok, yeah. Twazyèm fwa yo fè l pou mwen. Men tout lè sa yo, mwen menm m gentan alèz nan mwen menm bagay ki rele kowona a, m pa gen doulè, pa gen tèt fè mal. Ou santi w pa gen, ou pa gen okenn sentom ankò? M pa gen anyen. M pa gen anyen. Yo fè tès ni pou mwen, ni pou madanm mwen, negatif. Ni pou ti sè m, tout moun teste negatif. Men ou menm ou still toujou teste pozitif? M still teste pozitif. Se on katriyèm tès yo fè pou mwen epi mwen vin teste negatif. Se aprè 4 tès, aprè plis ke 40 jou. Ok, men ou di, aprè sa, èske y ap ba w medikaman? Kisa w ap pran? Èske yo ba w medikaman, yo di yo di gen bagay pou fè? Maestro, kèlkeswa moun ou konnen ki te gen kowona nan Ayiti a ki pwòch avè w, mande yo si medsen an gen yon medikaman spesyal yo ba yo pou kowona. Pa genyen l. Èske w tande blan ap pale de yon medikaman yo bay moun pou kowona? Men kounye a, kisa w te fè ou menm? E sa n te, kisa w te fè? Pa gen anyen m fè, m pa gen anyen m fè non. Ou pa bwè te, ou pa pran anyen, just annik rete konsa, ou pa bwè te, ou pa pran anyen? Tande, lè w lakay ou, lè w lakay ou, ou gon bagay, ou gon tèt fè mal, ou bwè bagay pou tèt fè mal. Se tankou yon tèt fè mal nòmal li ye, e pa yon tèt fè mal ki diferan de lòt tèt fè mal yo. Ou la? Ou la? Wi m la, m la wi. M la. Ok. Si w gon tèt fè mal maestro, ou pran ou pran sak bon pou tèt fè mal, si w gen lafyèv, ou pran sak bon pou lafyèv, men se pa gon medikaman spesyalman ki pral geri kowona. Se letan ki geri w. Se letan. Ok, sa vle di. Aprè an pakèt tan. Pa gen yon medikaman spesyal. Pa gen yon medikaman spesyal ke yo ba ou pou geri nan kowona. Kounye an la, m pral di w yon bagay. Kounye an, sa moun yo pran an, pou yo fè blag ansanm avè l la, pou yo di w se pen a bè avèk te ki geri m nan. Ki sa l ye? Lè m te lopital la, jan men menm mwen manje lakay mwen, pa bliye, gon volim alèz ke m genyen, Jodi a la m vle manje kavya, m vle manje pwason, m vle manje bagay, m ka achte nenpòt sa m vle m manje. Konprann? Ou konprann? Gen yon volim alèz ke m gen lakay mwen ke m pa genyen lè m anndan yon lopital. Bon lojik. E lè w lopital la pou kowona, pa gen moun ki gen aksè avè w. Ok. Fanmi w pa ka nan pote bagay ba ou ba w manje. Se sa yo ba ou w ap pran. Ok. So lopital la li menm li gon timing, nan maten yo fout ou spaghetti, a midi yo ba w diri a legim oubyen nenpòt diri a, nan aswè ou gen dwa ba w yon pen a bè. Ok. Pou soupe. Kounye a lè m ap eksplike moun yo dimanche. Se sa w te manje nan lopital la. Yo panse se sa w te manje pou geri. Yo di w konsa se pen a bè ak te m bwè ki fè m geri. Èske w konprann? Ok. Men, èske ou di, èske ou di, èske pandan w lakay ou a, kòm se ayisyen nou ye, madanm ou pa t fè ti te pou ou, te asosi? Paske yo di, menm lè w gon grip, ou konn bwè te asosi oubyen te fèy zoranj, ou pa t konn fè bagay sa yo lè w te lakay ou? Non, pa gen bagay konsa. Bagay, si m bwè, lakay mwen, ban m di w, nou bwè te prèske chak 2, 3 jou. Madanm mwen tou ap fè te gaz, madanm mwen fè nenpòt ki te, pase n gen pye bwa nan lakou a, ki kote w ka pran nenpòt ki te pou bwè. Sa di madanm mwen se yon moun ki tou ap fè spò anndan kay la, li tou gen te l l ap bwè pou sante l, pou bagay. Li gen viv, li gen mòd de vi l pa l. Sa di, jodi a la l ka rantre l fè te, e pa pou maladi nou bwè te lakay nou. Menm jan kafe. Ou leve ou fè kafe nenpòt ki lè ou bwè e konsa madanm mwen ye li menm. Ok. Ok, ann di tout epòk aprè 40 jou sa a, Roody pa fè, pa t pran lòt medikaman, pa t gen okenn preskripsyon jan w di a, ou just ret lakay ou ret an karantèn, ou manje nòmal jan w konn abitye manje a, aprè 40 jou yo vin fè tès la ou teste negatif. Mòd de vi nòmal, yep. Ok, te gon bagay ou te pale nan live ou te fè, premye live ou te fè a. Tonton Bicha te rele w pou yon spot. Èske w ka ba nou yon ti limyè sou bagay sa a? Èske ou pale a Tonton Bicha pou make rektifikasyon paske l te di w fè yon spot, ou pa tande ankenn bagay, sa k pase, èske se bidjè k pa genyen oubyen l voye yon lòt moun al fè l? Non, m pa janm, m pa tcheke, paske ou konn poukisa m pa tcheke? Paske m te confuse. Ok. M pa konn kiyès, m pa konn kiyès pou m fè konfyans, kiyès pou m pa fè konfyans, kisa ki vrè, kisa ki fo. Paske m pa konprann nan kisa m ye a. Ou wè sa m di w? So lè kounye an, e Bicha rele m pou spot la. Li rele ni mwen ni Darline Desca, e pa sèl mwen menm li rele, li rele ni mwen, Tonton. Oh Bondye. Sa ap bay yon danje la terib. Kite nèg la, nèg la e soprano lap met nan live la. Ou konprann? So, ya, lè misye rele pou, rele m pou spot la, so misye bay pri l. Ok. Epi, misye di m konsa moun nan di l l ap rele l ankò. Men anojou, Bicha pa janm rele m pou di m sa k te tonbe pou spot la. Jiskaske, nan semèn ki vin aprè yo, ou tande te gon bri, men konbyen kòb Bicha mande pou yon spot, pou bagay sa, ou pa t tande bri sa? Ou pa t tande bri sa sou entènèt? O, sa ou te di, Bicha fè spot la aprè? Bon, li te genlè mande yon bidjè pou yon spot, epi genlè sa pa t mache, oubyen yo lage fakti ke misye te mande kòb la, yo lage l sou entènèt pou fware misye. Yon bagay konsa ki te vin fèt, wi. Yo lage fakti yo, kantite kòb misye mande pou yon spot, bagay sa yo, men apre sa m pa tande anyen ankò non. Pa gen anyen ankò. Ok, ann di, lemond on ti jan bloke, ki pwojè ou di gen aprè lemond debloke? Paske karantin nan, gen skate ki pral ouvè, m panse ou di gen yon pakèt aktivite. Ki estrateji ou di gen aprè sa? Èske ou di gen yon lòt mizik li pral lage? Èske ou di gen yon lòt jan l pral rive sou piblik la? Paske ann di tout moun la, nou gen tan pou nou travay jan pou nou sipoze travay yo. Kisa ou di gen aprè sa k pral sòti? Aprè sa ba epòk sa fin pase? M poko rekòmanse travay non, paske m son nèg ki travay pou ane. Si jodi a la m deside sòti yon mizik, se just pran mizik lan nan studio a, fè Aspen voye l bay Narcisse, epi Narcisse upload li lage. Nou chaje mizik ki record deja, ki pare, ki mikse deja. Men men menm pèsonèlman m te vle pran yon poz sou Roody Roodboy la pou m te bay priyorite avèk Roody, Petyèl Dofen avèk fanmi m. So m pase plis tan lakay mwen, So m aprann dekouvri pitit mwen k ap grandi nan men m, gade defo l, dirije misye nan seri de bagay, ba l stil mwen vle l genyen an, ou konprann? So ba misye de abitid ke m ta renmen l kenbe. So se konsa, se konsa m vin fokis sou mwen menm olye m fokis sou Roody Roodboy la. Paske nan moman la, tout moun, Tout moun ap fè yon bagay la. Tout moun ap fè yon bagay, tout moun gaye, tout moun poko stabilize yo. Mwen m ap etidye toujou, m ap gade erè lòt moun fè, m ap gade ki teknik lòt moun, ki siksè lòt moun fè pandan peryòd konfinman an, pou lè m ap fè siksè nèg ap fè pou m aprann, pou lè m ap fè step pa m nan pou m ka fè gwo gòl. Enpòtan. Ok, ann di Roody, nan epòk Roody a, Roody evolye yon pakèt jèn. Kòman w konsevwa jèn atis sa yo pa rapò avèk nivo w ye kounye a la a? Kòman w konsevwa jèn atis sa yo? E ou vle pale de kiyès? Ann pi espesifik. M ap pale de, ann di Trouble Boy, Baky, Wendyy, Mechans-T, e Kadilak. E kijan w konsevwa nèg sa yo, jèn sa yo k ap evolye? E. Bon, nèg yo ap jere bèl yo menn. Nèg yo ap byen pase nan dimansyon pa yo. Chak nèg gen liy yo. E depi nèg yo striktire sa fè a pi plis, nèg yo ap byen avanse. Bon, mwen, tout moun ou site la yo, se moun ki sou bon wout wi. Ki sou bon wout lan, k ap byen avanse la. Tout nèg yo ap byen travay, bèl videyo, bèl frechè, bon staff management. Nèg yo ap frape. Tout nèg ap travay. Ok, gen yon bagay ki trè trè alamòd kounya la. Se kesyon de fè live sou rezo sosyo. Eske staff Roody pa janm pale a Roody sou sa oubyen Roody ok, Roody gen ase hit, Roody gen ase bagay pou l te ka ofri piblik la oubyen fanatik yo ap soufri ta renmen wè w live, eske w pa janm gen ide planifye yon live online? E bon, sa pase nan tèt mwen wi. Sa pase nan tèt mwen wi. Jodi a la, m poze yon kesyon, m mande moun yo si yo ta renmen m fè yon live, kilè yo ta renmen m fè l. So, pita, aswè nèt, m ap gade kòmantè yo pou m wè ki valè kòmantè k genyen, pou m konn si m dwe fè live la ou pa. E èske w santi ou te gen ide a k ap bouyi nan tèt ou? Èske w pral met ide a an pratik, ou pral chita a staff ou, pou di ok, fòk nou fè live la, ann planifye yon dat, ann planifye yon space, m pral chache sponsor pou nou jere sa? Bon, se pou m di w ke m pa anvi fè live la, se peche m fè. Men jan m di w la, m te yon ti kras fokis sou Roody, sou mwen menm, sou pèsonaj la. Men kounye an la, anvi fè live la nan tèt mwen. Men sponsor a se youn nan bagay ki pi difisil kounye an pou yon nèg jwenn. Ok. E m t ap pale avèk ti mesye Rockfam yo ki ap òganize live yo a dimanch. Le 7, alò pa kont se dimanch le 7 jen. Le 7, le 7, yeah. Monchè, Fedler sèlman koute nèg yo 7000 dola wi maes. Tèt chaje. Ou konprann? A di, si nèg yo ap fè envestisman sa, se pou yon bagay, rantre kòb sa pa asire. Lè w fè yon live ki koute w ant 10 a 12 mil dola, epi li rantre yon kòb depann de si yon fanatik deside fè w plezi antanke atis. Si moun nan vle. E pa tankou se yon pwogram ou gen devan pòt ou, ou konn ap touche si moun nan vle. Se pa yon mete gratis, se si moun nan vle li ba w. Sa vle di, fò gen fanatik ki solid e ki deside ede w tout bon pou fè yon live la. Sa vle di mwen menm, e nou t ap balanse, nou t ap balanse pou n gade, e ekonomikman palan, kijan nou ka fè sa, e ki sponsor k ap chita ansanm avè nou. E aktyèlman, staff management mwen an petèt pral eseye frape kèk pòt pou konnen kijan nou ka frape, ou konprann? So, men n ap gade, n ap gade. Men ou konnen, pa gen pwogram, pa gen yon kòb k ap antre chak jou. Lontan m te ka fè gwo bibit, m di ok, m ap fè sa ak kòb nan pòch mwen, m a antre lè. Kounye a pa gen bagay sa ankò. Ou konprann? La kounye an la gen plis responsablite, sa vle di gen de depans pou al fè yo, fò w fè yon ti reflechi. Ou konprann? Ok. Fò w reflechi anpil anvan w kouri frape. Sa vle di si m gen moun k ap sipòte m nan live la. Nan envestisman yo, w ap jije bon, ou disponib pou fè l. M ap gade. Mwen menm, m prè a envesti a prèske 70 pousan nan fon pa m pou m fè l. Men kounye an 30 pousan an fò m jwenn li yon kote. Ou konprann? Fò m jwenn 30 pousan yon kote. Epi rès travay la, kèlkeswa fanatik, kèlkeswa djaz ou ye a, toujou make sure ke menm si se yon 5 dola, yon 10 dola, whatever sa l ye a, ou sipòte atis la paske dosye live la, lè w wè l byen òganize, m p ap pale w de live yon moun met yon telefòn epi l ap frape non. Ok. Non, gen bidjè, gen bidjè. Menm gen bidjè, menm pwogram yo e achte w achte yo. Ou konprann? Se yon pakèt bagay menn. Li koute w anpil kòb. So, n ap travay, n ap chache, epi pwochènman, si Bondye vle, si tout bagay byen òganize, n ap bay yon dat, epi n ap konte sou fanatik yo pou fè rès travay la avè n. Ok, ou di m, gon pakèt kesyon y ap pede poze. Sa w gen a Jeanne 12 menn? Ou te gen pwoblèm a Jeanne 12? Moun yo di poze Roody sa l te gen a Jeanne 12. Pa konnen non menn. Ok. M pa konnen non. Misye se yon blogè ke m konnen menm jan a tout lòt blogè, men m pa gon pwoblèm pèsonèl ak, m pa gon pwoblèm pèsonèl ak misye non. Misye fè chwa pa l. Ok. O sa vle di misye pa janm poste w? Misye te konn poste m avan. Ok. Men apre eskandal la, misye fè chwa pou l pa janm poste m. Men kiyès ki Jean 12 la? Ou konn misye menn? Pase m pa konn vizaj la, m konn tande non an. M konn vizaj la wi. Ok, m pa konnen, bon m pa konn misye. Ok, ann di. M konn vizaj la paske misye te avèk yon kouzin demwazèl la, epi misye te. Ok, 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 bagay fanmi k ap regle. Se bagay fanmi k ap regle, ou konnen misye te kolòn a TB, Epi misye, nèg yo te nan menm game. Ay di, lè bagay yo pase, misye fè chwa pou l kanpe nan game ni. Epi e la. Ok, ok, it's ok. Kounya la, ann di, e, si gen 3 mizik nan Etchema la. Talè, talè. Piga, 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 piga misye panse son moun ki endispansab nan lavi m li ye non, pandan nou di sa la. Non monchè, non monchè, non pa gen bagay sa. Non papa. Pa gen bagay sa, pa gen bagay sa. Pa bezwen misye, pandan m ap di misye pa poste m nan, e pa pou di mwen bezwen l poste m kounye an non. Non, se paske moun yo poze kesyon an, moun yo poze kesyon an, si yon moun pa poste w, li gen dwa fè chwa pou l pa poste w, w ap toujou rete Roody Roodboy, menm jan Jan 12 ap toujou rete Jan 12. Lè yon moun bezwen, sa moun nan poste a, se sa m poste moun nan poste, moun nan pa poste sa m pa ba li non. Ok, yeah. Si m pa ofri kontni, medya p ap jwenn bagay pou l poste. Se mwen poste yon bagay moun nan reposte, e tou konsa l ye. Ay se atis la, ay di, si yon moun bezwen konn enfòmasyon sou mwen, e pa sou Jan 12 pou l al chache l, se sou Roody Roodboy epi l ap follow, epi l ap jwenn bagay yo, ou konprann? Ok, ann di, ki 3 mizik ki fè bri nan Etchenma la, ki fè hit, Roody Roodboy di se li ki te sipoze fè mizik sa yo? My Girl is Beautiful. Ok, Coach TJ, zanmi m. Kiyès ankò? Ou konnen mwen k fè mizik sa fè hit? Ou konnen mwen k fè mizik sa fè hit? E ou, e ou, pa gen wout pa bwa. Life goes on Zomò. Ok, la, ok. Kiyès ankò? Sa e de klasik ou bay la, e? Asefi Fantom. Ok. Sa vle di ou te panse e Roody ki pou ta fè mizik sa yo? Wi. Depi m tande yo m di chet e mwen te dwe fè sa. Ok. Si w ta gen yon atis ou vle featuring avè l ou pa featuring avè l, se kiyès li ta ye? San ipokrizi, bay li san filtè. Menm si atis la te zanmi w lontan li pa zanmi w ankò, ou ta renmen fè yon featuring ou konnen mizik sa ap kraze. Gade, ou konnen, ou konn yon bagay mwen gen lakay mwen ke petèt ke ou gen dwa, anpil moun gen dwa pa kwè ladan l. Ou konnen m pa yon nèg ki fin twò renmen fè l kolabo avèk nèg ki pi wo pase m. Ok. Sa pa, poukisa? M pa konn poukisa non menn. M toujou santi e mwen k pou pote yon bagay pou yon moun. M toujou anvi pote pou yon moun. Olye se Kounya, èske se pa yon feblès, Roody, èske se pa yon feblès li ye ou panse nèg ki pi wo pase l ou pral pi byen pase, li pral pi byen pase ke ou, oubyen piti ou pral bay featuring nan ou pral pi byen pase ke li? Sa w di a, li pa ka konsa pou Roody. Ann pran egzanp, gade One Night Stand. Ok. Si n ap pale de popilarite, èske m ka pale de popilarite anfas Michael Durand, Carimi? Ok. Non, se an fonksyon de sa w di a. Ou pa vle nèg ki pi wo pase w. Paske m panse se tèm de popilarite w t ap pale. Non, se pa nan tèm sa. Se nan tèm, sa vle di, e se pa pwoblèm, se pa pwoblèm fè l avèk yon moun ki pi wo pase m mwen genyen. E pa pou moun nan pi byen pase pase m, paske lè m rive nan one night stand, mwen enpoze m, m fè gòl mwen fè a. M fè yon mizik a Olivier Duret, se mwen ki ekri l okonplè, m di l chante sa, chante sa, Olivier Duret. M fè mizik avèk kiyès nan konpa ankò? M fè yon mizik nan avèk Harmonik, e bon mizik sa. Mizik a Djakout la, ou fè yon mizik a Djakout. M fè yon mizik a Djakout. Mwen enpoze m nan kèlkeswa track yo mete m sou yo, lè m ap featuring a yon moun. Mwen toujou fè yon jan pou m enpoze m ladan yo. Kòmsi lè koulè a antre fò di a men Roody. Oh Roody chanje mizik la la, a gon lòt vibe ki monte la. M toujou aranje m pou sa fèt. Sa vle di se pa pwoblèm pè nèg mwen genyen nan featuring. Se pa pwoblèm sa l genyen. Men m toujou wè pou m kanalize yon nèg ki pa gen non. Pa egzanp. Ok, sa vle di ou vle, ok, ou vle, nan sans ou vle di ou vle lè pou featuring a yon nèg, pou w just fè l, pou nèg la ka parèt, ou just ba nèg la yon exposure. S on misyon m gen depi lontan. W ap raple w, lè m vin avèk pwojè GBMI, premye moun mwen kwè m vin avè l ba ou kòm atis se Chichi l ye. Wi ou non? Ok, yeah. Yes, non m konnen monchè, ou pa merite mwen, ou pa merite m. Ou pa merite mwen avèk Chichi. Lè sa m te deside pwodui plizyè mizik pou Chichi, nou fè ou pa merite mwen ansanm, m ta pral fè lòt bagay ansanm avè l, bon. Sa vin rive ke li pran wout pa l, epi anyen pa fèt ankò. Men, Ok, Roody, la. Ok, ann di, kounye a n pral antre nan bagay dirèk kounye a la. Ann di, Roody Roodboy te gon gwo, gwo skandal li te fè ansanm avèk yon dam yo te rele Rutshelle. E aprè skandal sa a, e kijan w te panse tèt ou pral redemare karyè w? Li pa t easy pou mwen menn, li pa t easy pou mwen paske tout pòt te sanse fèmen a 90 pousan. Ok, e sa e sa m konnen. Bon, pa menm 90 pousan, prèske 100 pousan tout pòt te fèmen Maes. E li pa t fasil, m te oblije, m te oblije, bon, nòmalman mwen pa t ap, mwen, se yon bagay, se youn nan peryòd ki pi difisil ke m pase paske m te prèske pèdi tout ane m te gen m ap batay pou Roody Roodboy la. Ok. Akoz de sitiyasyon sa. So, li te mande m anpil tan, li te mande m anpil sajès, anpil metriz pou m konprann ki estrateji m pral anplwaye pou m repare tèt mwen. Ok. E, erezman pou mwen, m te antoure m avèk de moun ki konnen m tout bon, ki renmen m tout bon e ki deside kanpe ansanm avè m. Sou sa, m ap salye Aspen, m ap salye Smidi ki te 2 moun ki te malgre tout bagay, ki te aksepte tande m e konprann sitiyasyon pa m nan e ki te di hey, let's go, let's do, let's do this, let's do that. Kounye an, Maes monte Etazini, e Black Alex mouri pou 1. Ok, ou te fè mizik a Koko a. Koko pou 2. Ok. Nou sot fon bagay. Apre sa, patnè a te fon mizik, ki jan l rele ankò a, e, Pa di m, pa di moun ki jan zè son cha. Oh, talè m ap di w, Bobby Last One. Ok. Misye te fon mizik kote anpil moun panse mizik la, se te ou menm? Se mwen menm ki fè l. Lè w te fè pòs la sèvyèt sou tèt ou a. M te gen yon apèl. Anpil moun panse se mwen ki fè mizik lan. Epi m di bon, etan done chak pwogram m rive pandan m Etazini, anpil moun ap mande m mizik lan, m kòmanse ap jwe mizik lan live. Ok. M rale gita, m entèprete mizik lan, m trip a moun yo. So, bagay sa vin ban m on bèl bous, m vin sòti lòt mizik, m vin ap jwe lòt ti mizik ki sou albòm, bagay, m vin pase men li pa t fasil men. E sa fè sou sa, premye sponsò ki te reponn mwen prezan, m pa janm bliye sa men, se te M-Katel men. Ok. Premye sponsò ki te ban m 1000 dola, m pa janm bliye. Ok. Nan moman difisil, pa gen kòb, pa gen adwat, pa gen agoch, M-Katel ban m 1000 dola patnè pou kanaval ke pwason. Ok. Avèk tout mayo jòn abriko yo. M-Katel la te ekri an ble. M di, wè. M di, a, si omwen gen moun ki konprann ki la ansanm avè m, m ap jwenn de twa. Gen konpayi jodi a la, ou wè m siyen avè yo jodi a la, ki te mete m deyò, wi, lè m al kote yo. Ok. Gen konpayi m siyen la tou, ki te fè m fè prèske jounen chita sou galri yo, apre bagay sa, yo pa janm okipe m. Ok. Imilye m, blaze m, kòmsi voye m jete, kòmsi m pa t anyen. Kounye la, kisa m fè menn? M di se pwodui a pou mwen an enpòtan menn. Pèsòn pa ka kwè nan ou ke ou. Konsa l toujou ye. Pèsòn pa ka pi kwè nan ou ke ou. Se ou k pou pi kwè nan tèt ou. So, etan done m konn valè sa m ye a, m di ban m mete yon pri sou li. Ban m fè l vin vo plis. So, kounye a sa m fè, m kontinye travay menn. M enpoze m sou medya yo anpil. Rezo sosyo yo, m kenbe yo pou mwen. M chache estrateji pa m pou m ka gen anpil followers. Pou lè m vin kote yon nèg, m pale avè w pou se chif mwen montre w. Ok. Paske se chif yo ki di bagay. E ak grenn avantaj mwen genyen, m pa nèg k ap achte chif. M p ap achte followers, m p ap achte. Menm si w te anvi achte tou, w pa t ap gen kòb. Menm si w te anvi achte tou, kantite w te vle achte, w pa t ap gen kòb sa. Maes, ou konprann. Epi, m fè sa m gen pou m fè. M pwofite de chak grenn opòtinite ki pase devan m. Epi, gon lòt bagay ankò pou anpil jèn konnen. Fò w aprann idantifye opòtinite yo tou. Ok. Fò w aprann idantifye opòtinite yo lè yo rive sou ou. Paske, gen de bagay, e pa chans nèg la genyen. Chans pa egziste. Ok. Gen nèg ki konn pwofite de platfòm. Jodi a la a ou jwenn platfòm Robenson nan, gen 3 moun ki pa t konnen w, ki la, k ap gade w, ki pral dekouvri w jodi a, yon bagay ou gen dwa di ka fè moun sa tou renmen w. Ok. Konsa l ye. Wè, fò w aprann. M konnen Smidi konn fè videyo, m p ap fè yon jan pou m byen a Smini, pou m pa gen yon videyo nan men Smini, pou m pa konvenk li ke sa m fè a bon, ke fò l fè yon videyo pou mwen apre sa, menm si apre kèk jou, kèk mwa m ap peye l, m ap peye l. Se konsa l te ye pou mwen a Smini. Smini te just kwè nan mwen, m te di misye, yo, wè, m ap fè yon bagay la, l ap gòl, l ap, m ap ba w yon kòb, M ap gen gig, e chak gig m ap gen yo, m ap frape. W ap jere tèl bagay. Lè Aspen fè album nan mwen, m pa t gen yon goud m te ka peye l. M te just aranje m pou m te peye koral, peye gita, peye gaz, achte manje chak jou, bagay sa yo. Epi, lè album fin sòti, 4 premye pwogram mwen jwenn yo, m fè yon ti kòb. Se a nan Aspen wi m envesti. M envesti nan studio a, m envesti nan misye, m fè misye bagay kòmsi ou aprann kenbe ekip ou ansanm avè w. Pa gon moun ki te ka di w yo te ansanm avèk Roody ou bon pou yo gon pwoblèm lajan ansanm avè l. Kèlkeswa ou wè yon nèg gen dwa pa la nan ekip la ankò men ale pou di pwoblèm lajan pa janm gen sa nan mitan mwen menm. Enpòtan. Non, m ta pral rive la, m ta pral rive la. Kounye a an di, Roody Roodboy, m te konn tout etap yo. Kilè w santi w nan biznis vrèman? Paske mwen menm, menm jan ou toujou abitye di, gen plizyè etap nan lavi a. Gon etap pou fè moun konnen w, gon etap pou fè moun renmen w, gon etap pou kòmanse gen mwayen ekonomik pou bagay la mache. Etap, kilè w santi Roody Roodboy la oke? Roody Roodboy la oke se yon pwodui ki kòmanse rantab. Èske se lè w resevwa 1000 dola M-Cartel ba ou a oubyen se apre albòm nan? Non. M konnen m se yon pwodui rantab depi apre Digicel Stars. Ok. Men kòb la potko vini. Kòb la m wè l. Ok. M wè kòb la. Ou konn sa k fè m wè kòb la? M di Sebastien Pierre pi piti pase m. Ok. Sebastien Pierre pa gen may pase m. Li pa gen mindset ou genyen an. Rosemond Jolissaint pi piti pase m. Misye pa gen may pase m. Pase pa bliye men m son lari m ye. M son nèg k ap al malpas, ap brase, ap achte sandal, ap achte tenis, ap achte tout sòt de bagay, ze, chèz, tab, vin vann Pòtoprens, vin vann, m ap vann papadap lekòl, m ap fè tout jan de bras ki egziste. Ok. So, priyorite m se te al chache 100 000 dola nan Digicel Stars. Ok. Paske m wè sa Sebastien t ap fè a, li ka pi konn chante pase m, men misye pap ka pi enpoze l sou yon stage pase m. Enpòtan. Sa e men menm. Mwen wè tèt mwen konsa. Di kèt sa misye ap fè a la m ka fè l tou. Sa Rosemond Jolissaint ap fè sou gita a m ka fè l tou. So, opòtinite Digicel Stars la, m pran l. M pran l yon premye fwa an 2008. Ok. M pa bon. E lè sa, e lè sa Sebastien te chanpyon an. Ok, lè ou just di w al eseye ankò. M al eseye ankò. Lè sa Annie, bo, Annie Alerte te la. Ok, ok, Annie Alerte. Yeah. Choulout Minouche te la. Vanessa Désiré, Ismaël Marcel e ki Marseille ki ki mouri kounye an, rest in peace pou misye. Tout moun sa yo te la, m di kèt posiblite sa a, fò m pran l. Kounye an la sa m fè, kòb biznis mwen te genyen an, ti biznis malpas m te genyen an, m pran l, m envesti l nan achte kat pou m vote Kat pou moun vote pou ou. Gade, premye 2 semèn Digicel Stars, 3 semèn yo, e pa pèp k ap vote m non papa. W ap ba moun kat pou yo vote pou kont ou. Pèp la vote m tou. Men w ap vote pou tèt ou. Se pòt 2 a 3 000 dola kat. Manman m mande m si m fou. Manman m di m, poukisa w achte tout kat sa yo pou w ap voye ale yon sèl kou? Gade, m gen 3 telefòn la, nou chita nan kay la, mwen menm kouzen m, avèk yon matant mwen, n ap vote, n ap vote, n ap vote, n ap vote, n ap vote. Se grate kat, mete kat, vote, grate kat, vote pou tèt. Jiskaske m pase nan plizyè etap Digicel Stars yo. E sa k fè de seri de m ap di yo, aprann envesti nan tèt nou. Si n pa envesti nan tèt nou, si lè w gon ti kòb se chòdi ou wè, se yon bèl tenis ou wè, ou pa wè peye yon photoshoot, ou pa wè peye yon videyo, ou pa wè sa, ou p ap janm pase nan biznis lan non, paske biznis lan fò bèl wi pou w pase. Wi, e jan w vann tèt ou, e konsa yo pral achte w. Vwala. Si w pa envesti nan ou, pa gen moun ki pral fè l pou ou mèt la. So, se depi lè sa m konnen. Se depi lè sa m konnen ke biznis lan m dwe fon jan pou m rann mwen enpòtan ladan l. Ok. Men, Digicel sa l pa t sifi. Li te just premye pòt la ki t ap fè moun wè m nan. Kounye an fò m ka kenbe kontak yo, fò m ka kenbe relasyon yo. M pa t gen videyo. Kisa m fè? Etan done ke mwen Ayiti Deploge, chak mèkredi, yo lage yon bagay sou TNH. M pa gen videyo. M al jwe nan Ayiti Debloke gratis menm, pou yo ka pase m nan tele. Ok. Pou yo ka pase m nan tele, paske TNH la, li nasyonal, li menm entènasyonal. Paske Island TV konn ap woule bagay TNH. M konn ap gade de se de bagay, m wè m rive lwen. A di, lè m nan Digicel Stars, lè m Moun wè m. Donk m al jwe nan Ayiti Debloke, menm si Steve gen dwa rale yon 1000 goud li ban mwen, m pran wout la a pye pou m kenbe 1000 goud la nan pòch mwen. Paske m viv sa yo tou. Ok. M te ka di w sa, kon lè n al jwe nan Ayiti Debloke, e 1000 goud nou sòti lakay nan Ayiti Debloke. Pandan ke nou fè yon nwit ap jwe, nou kòmanse pwogram, nou fèmen sware. M gen 1000 goud, 1000 goud la, nou sòti Montana a pye. Nou pa desann mòn nan non, nou monte Petyonvil, men menm a bidje. Ok. Nou rale wout la a pye pou nou chak rantre lakay nou a 500 goud wi. Ok. Ay di. Yo, se de seri de sakrifis ki fè jodi a la, lè m kanpe on kote men poze m, m ka ofri tèt mwen sa m kapab la, m ka fè l alèz e m pa regrèt pou m fè nenpòt sa m, nenpòt sa m ap fè jodi a. Donk, m konsyan ke m vo on pakèt bagay lontan. Se pa lè lajan an vini ke m panse m vo lajan. M panse m vo lajan an lontan. Men kòb la potko vin nan men w. Yeah. Ok, kounye a la, an di G. An di. M kòmanse ap mon 2017, 2017 maestro. Kòb kanaval, 10 000 dola fèt nan kanaval. A 300 dola m sòti, m pa t konn si w te konn sa. M konnen, ou te separe kòb la anlè a. Kot ki jan ba sa te rele Petyonvil la? Sòti a 300 dola ameriken nan tout. Sa vle di lè w fin fè pewòl tout moun. Yo, tout moun touche, tout moun byen pase, tout staff mwen alèz, mwen sòti a 300 dola. M te gon monnen sou kanè m, m te gon monnen sou kanè m, m ale nan Suzuki, M di Jean Marc, men Narcisse fè kontak yo pou mwen, epi m di l, m ap fè yon jan, m bezwen yon machin. Ou oblije gon machin. M oblije gon machin paske m sòti. Chanpyon pa ka mache a pye. M pa ka al blaze dèyè moto ankò. Ok. Monchiz ok. E pa Monchiz ok. Yeah, yeah. Narcisse andose m, epi misye di ok, yo ban m machin nan. Anojou m poko janm rate on mwa pèman. Non, kounye a gen ti bagay ou ka peye, ou ka peye pa 6 mwa. Ok, kounye a la ann di, Roody Roodboy, GBME, gen de moun ki di son bagay zanmi, gen moun ki di kounye a la son bagay biznis, gen moun ki di ok nan GBME, Roody mete l devan e pa bagay Roody se bagay Deepak. Eske nou te gon andosman nan GBME ok nou andose nou di ok nou gon kontra tout nèg dakò ok mesye nou chita la nou chita la mwen se premye atis ki devan an ann avanse pou nou sòti lòt atis yo èske nou te chita sou pwen sa nou te di ou te gen Francolove tap di GBME Deepak tap di GBME ou ap di GBME tout moun ap di GBME èske te gen. Gade, Robenson, kesyon ou poze m nan, ou poze m ni pou piblik lan, men ou menm ou konn reyalite GBME an pa. M konnen, m konn bagay yo, men moun yo bezwen konnen tou. Koze GBME an se vann tèt mwen on lòt jan. Ok. Striktire sa m ap fè a. Men m pa ka fè l pou kò m. Ok. M pa ka manadjè, m pa ka pwodisè, m pa ka bagay. So, fò m gon ekip ansanm avè m. So, kounye an la, etan done ke m kòmanse ap fè ti gig, m ap brase. M chache moun mete travay ansanm avè m. So, epi nou gon ekip. Ekip la kounye an la, nou ka pran responsablite pou nou di nou ka fè sa, nou ka pa fè, nou p ap fè sa, n ap fè sa, nou p ap fè sa. So, kounye an, manm yo, si pa egzanp, ou gen, m gen sa ansanm avè w, mwen menm, Deepak, nou di nou se GBME. Francolove di l ap sipòte mouvman an. Francolove next video li fè, li mete li mete GBME kòm sponsor ladan l etc. So nou pa gen pwoblèm a sa paske se ekip. Se menm ekip la e patnè k ap fèt. Se menm ekip. Donk li pa li pa t janm yon pwoblèm pou misye andose men sèl pwoblèm ki te genyen pou mwen, sèl pwoblèm ki te genyen se paske men menm Mwen menm, lè m ap fè yon videyo pou ou di Roodboy, m depanse yon pakèt kòb pou m fè l. Ok, kounye a la, lè videyo nèg yo ap fèt, li pa menm bidjè a. M konn ap peye l yon videyo byen chè. Smiley ka temwanye sa. M konn ap peye l yon videyo byen chè, epi m pa menm gen kòb pou m achte rad pou m met sou mwen pou videyo a. Ok. Envestisman m ap fè pou m peye videyo a, m pa menm gen rad pou m achte bèl rad, bon rad, bagay de pwa pou m met sou mwen nan videyo a. M konn pa ka fè l. Sa vle di, Franco li menm, Nenpòt 800 dola l genyen, li peye yon nèg a yon kamera, fè nenpòt videyo pou li. L ap rele Makenro, l ap rele Makenro Dominique la. E Makenro? Wi. Ye Makenro, ye Makenro. E Makenro misye te rele Kafou, ou sonje? Ye Makenro, misye te nan chavann nan, kot Izolan. Makenro. Ok, Makenro. Kalite videyo Smidi ap bay pou mwen, e pa li menm Makenro ap bay. Sa vle di, GBMI an, m ap eseye ba l yon imaj clean, pandan ke li menm, misye li menm k ap envesti pou tèt pa l la, se pa menm bidjè yo, se pa menm atis yo. Misye ba GBMI an yon lòt koulè lè l mete GBMI an kòm tag. So, se pa t yon bagay ki te janm, kòmsi m te janm renmen pou m wè yon videyo GBMI pa gen koulè m t ap renmen an, paske m t ap toujou renmen vann GBMI. Ok, ban m pwomosyon dirèk. Domaj ke envestisman m ap fè nan mwen yo, Ok. Se pa moun k ap envesti nan mwen. Ok. Lè yon sponsor pa egzanp peye m, li pa peye m pou GBMI, li peye Roody Roodboy. Ok. Roody Roodboy li menm gen dwa fè yon bagay pou GBMI. So kounye a Narcisse vin antre nan lojik pou siyen atis pou mete l deyò paske Narcisse di youn nan bagay ki ka ede lebèl ou anvi konstwi an se lè ou kòmanse met lòt atis deyò. Di, bidjè w fè videyo pa w yo, li diferan de bidjè pa lòt nèg yo. Èske ou pa panse menm si ou k ap envesti tout pou tèt ou ap gen jalouzi? Paske lè Franco fè yon videyo, e Jadakiss ok, lè Franco ap fè yon videyo, li depanse yon bidjè, epi lè Roody ap fè yon videyo, li depanse yon lòt bidjè, epi se toujou GBMI ki toujou ladan. Èske ou pa panse nou te ka chita, nou di, nou di ok, Franco. E la pwoblèm nan kòmanse. E la pwoblèm nan kòmanse wi. Men kounye an la, men kounye an la, kisa men menm mwen fè? Gen fason m ka ede yon nèg. Ok. Pa gon nèg ki ka di w, depi posibilite a egziste pou m fè yo fè yon kòb, m pa fè yo fè l. Ok. Ban m di w ki premye pwoblèm, pa egzanp, Franco te konfwonte ansanm avè m. Ok, m ta pral vin sou sa kòm ou tou lage sou li. Ok. Kòm ou pale m de Franco, de videyo bagay. Men ki jan pwoblèm sa yo kòmanse? Pwoblèm sa yo kòmanse nan yon pakèt pwogram ki t ap fèt pandan mwa desanm. Ou sonje, e yon desanm ki sot pase la, ou te gentan pati nan peryòd sa yo. Bagay peyi te lòk, bagay sa yo, vin gen yon pakèt pwogram ke leta ap fè pandan mwa desanm, Nowèl, kisa sa. So, yo kontakte m anpil pou pwogram sa yo paske se pwogram lari yo ye. Ou konnen, stil de pwogram lari sa yo, stil pwogram lari sa yo, m gen kanaval, m gen bagay. Kounye an, lè m pral jwe pwogram sa yo, ekip mwen la, ekip mwen ret chita. Etan done ke m fè mizik a Franco, m fè mizik a Deepak, m fè bagay. Ou di nèg yo ann ale, n al bakòp bagay la. M di mesye, si nou p ap fè anyen la, ann al brase. Sa m genyen an, m ap pataje yon pati ansanm avè nou, m ap rezève yon bagay pou peye DJ. Epi nan sa mwen menm, management ap touche kòb pa l, DJ ap touche kòb pa l. Nan sa k ret nan men m nan, m ap pataje sa m kapab ansanm avèk nou. So kounye an, m toujou fè l konsa. Se nan konsa, yon pwomotè gen dwa peye yon Roody, peye 2 biyè pou Roody, Roger. Mwen menm m gen dwa wè Franco la. Gen dwa di, ann, m di rele Narcisse, m di Narcisse, fè yon biyè pou Franco, paske men menm m ap vann ekip. Yeah. Pran Franco, fè otèl, fè bagay, paske m toujou vle lari a konprann ke GBMI a byen pase. Ok. Menm si sa k ret nan men m pou mwen an li piti, men se ekip la k pou ap pase fò tout nèg bèl. Se nan konsa ou wè n al Chili, n al plizyè kote. Lè yo al, lè n ale Chili, lè n ale Chili avèk Franco Kenny, e pa pwomotè k peye pou nèg yo. Se nan bidjè pa m li sòti. Lè n al Ok, ou just vle al a, ou just vle al a nèg yo, al a nèg yo. Se pa pwomotè a peye pou Roody a Roger. Ok, nou just vin a nèg yo pou nèg yo fè, pou nèg yo pase. Nan fon pa m, m ap achte biyè, m ap peye otèl pou tout nèg dòmi. Se konsa m fonksyone paske m wè fò ekip mwen bèl. Paske lè m ap di GBM ye nou li ye pa yo, fòk li sa vre. Èske w wè sa m di w lan? Men, pandan m ap fè sa, m ap bay vizibilite a. Gen bagay pou fè pèsonèl tou. Gen ti efò pèsonèl pou yon nèg fè pou pwofite de sitiyasyon sa a, pou mete tèt ou alèz. Paske m pa ka fè vi m ap babysit. Se sa k fè si jodi a la, Kenny deside fè zèl, m pa ka fache kont sa. Paske. Ok. Ok, ann fini a Franco anvan. Ann fini a Franco anvan. Apre sa pou n pran Kenny. Net, mwen net la ap banm yon pwoblèm la. M di w, si nèg la rive nan dimansyon pou l vole a pwòp zèl pa l, se nòmal pou l lage pye l. Ou pa konprann? Paske kontra misye ansanm avè nou, se te yon kontra 1 an, 1 an edmi oubyen 1 an l te ye, Narcisse te fè misye siyen, epi misye lage pye l. Kontra misye fini, misye lage men, nou t ap.